Seleksyon ayisyèn de foutbòl lan kalifye pou l al patisipe nan koup di mond. Se yon moman de jwa, de bonè pou tout pèp ayisyen an. Men anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske yo pa ta ka itilize moman sa a pou yo fè yon lòt bagay ki pi grandyoz? Sa vle di, èske moman sa a pa ta ka sèvi aske mesye ki gen zam nan men yo, mesye gang yo, pou yo ta libere peyi an? Gen 33 moun nan ekip la, staff teknik remèt 33 zam. Wè, omwen montre ke n vle on bagay. E sa t fè gon hashtag ki sòti ki rele ouvè peyi an. Bon, anpil moun pa kwè ke mesye gang yo pral gen ase de konsyans pou yo ta ouvè peyi an. Piske kesyon mete pòs de peyaj nan diferan pwen nan kapital lan e nan sèten vil de pwovens, li son mwayen pou yo rantre kòb. Donk yo pap janm pran konsyans pou yon bon maten pou yo leve konsa pou yo libere peyi an. M pa ka enpeche moun reve, e kite moun yo reve, men viv ansanm pa gen santiman. Afè mwen ap di debloke wout yo, nou bezwen vin nan peyi a vin fete avèk piblik la. Bagay sa yo se radòt. Nèg sa yo se nan bloke wout la yo fè kòb. Yo gen pòs peyaj yo, y ap ranmase lajan, yo p ap debloke l. Konsa tou gen anpil moun ki kwè mesye sa yo se moun yo ye, yo se Ayisyen, donk gon fòm de konsyans ke yo ka pran. Menm chèf gang ki nan kraze peyi, kraze Sylvio Cator, anpeche popilasyon fonksyone. Kòmsi menm wè, menm yo menm y ap selebre tou wi. Bon, si w ap gade 2 pozisyon sa yo, ou ka di tou 2 kòrèk. Premyèman, li pa fasil ditou e li prèske enposib pou mesye sa yo de pa yo menm, yon seri de zòn ke yo mete pòs de peyaj ki bloke peyi an, epi pou yo ta leve yon bon maten yo debloke peyi an. Konsa tou, ou ka di dezyèm pozisyon an li kòrèk, paske mesye sa yo se Ayisyen, yo se moun avan tou. W ap poze tèt ou kesyon, yon gwo evenman konsa, kote Ayiti pral patisipe nan koup di mond, kijan sa t ap bèl ou ta wè ekip nasyonal lan rantre ann Ayiti, ap pase nan divès katye, epi gen yon moman de kominyon fratènèl antre Ayisyen. Bon, premye bagay m ap di, anpil moun pa konsyan de pouvwa kominikasyon. Dezyèmman, kapasite yo genyen an matyè de kominikasyon, sosyete an poko rann kont de sa. E si nou swiv byen, lè nou wè anpil ti jèn ap antre nan gang, lè nou wè gang nan li vin yon sòt de tandans nan yon seri de geto, nan yon seri de katye defavorize. Se pa senpleman Ayisyen renmen gang, se pa senpleman anpil moun aletranje ki senpatizan de mesye sa yo, yo renmen gang. Se yon travay de kominikasyon sistematik ke yo òkestre. Se pa san rezon koze TikTok lan yo pran sa pou yo. Se pa san rezon ti videyo kout, live pou yo rete konekte avèk piblik lan, yo devlope kapasite sa. Donk, anfèt, lefèt ke Leta pa pran domèn sa an konsiderasyon, mesye ame yo, yo anvayi chan sa. E lè w wè yo gen anpil adèp, lè w wè yo gen anpil moun k ap soutni yo, se tout on travay ke yo fè. Koze gang kòm nouvèl tandans nan yon seri de milye an, m ap gen pou m tounen sou dosye sa. On sòt de revolisyon ki pote pa 3 moun, ki se Arnel Joseph, Babekyou e Izo. Revolisyon o pwendvi taktik, o pwendvi estratejik, o pwendvi de nouvèl tandans e de kominikasyon. E jan m di l deja, m ap tounen sou kesyon sa. E anfèt, kesyon lapè, kesyon antant, kesyon armoni, se de tèm ke y ap repete tanzantan, byen ke nan aksyon yo li konplètman diferan. Sa vle di, tèm sa yo, tèm lapè a, tèm antant lan, Leta pa ta sipoze kite se mesye sa yo k ap itilize l. Fò l ta fè jwèt la avè yo. Dayè, menm o pwendvi entènasyonal, lè yo ap gade y ap wè se gang k ap pale de pè, k ap pale de antant, k ap pale d'armoni, epi Leta li menm se kòmsi se senpleman kout zam, touye, li bay yon trè movèz imaj. Donk, se sa k fè li ta bon pou Leta itilize kesyon foutbòl lan pou l fè yo dè pwopozisyon, men dè pwopozisyon ke li konnen li pa ditou fasil pou yo respekte de pa vrè objektif yo ki se toujou fè kòb nan pòs de peyaj yo. Sètadi, li ka itilize kalifikasyon an pou l di pa gen pwoblèm, ou vle pou gen yon antant, pou gen rekonsilyasyon, 1, depoze zam yo. 2, leve pòs de peyaj yo. Epi Leta ap gade posiblite si ka gen yon diminisyon de pèn. Donk, Leta ka fè jwèt sa avè yo, si yo ta aksepte l tou, l ap byen bon pou peyi a. Autre chose, nou tout te konstate resamman la kòman chèf gang yo, y ap maspinen yon seri de ti sòlda lefètke ti sòlda sa yo pa t fè sa ke yo menm yo te vle. Bon, premye bagay m ap di, Ayiti ki se premyè repiblik nwa di mond ki aboli esklavaj, epi w wè an 2025 mesye sa yo retabli esklavaj. Piske, ann klè sou sa, sa k ap fèt la, baton, pa bay manje, travo fòse, se esklavaj. Dezyèm bagay, avèk tip de konpòteman sa a mesye gang yo afiche, se yon bon zouti pou nou mennen yon kanpay. Yon kanpay ki ka fè yon seri de jèn revòlte, revòlte kont mesye chèf gang sa yo, oubyen ki pou ta kite baz gang nan. Se sa k fè li trè enpòtan pou nou pa ofri yon sèl pòt pou mesye gang yo ki se sèlman touye, piske gon vye tandans kote nenpòt moun depi yo te remake w te nan gang, yo pa gade ki nivo ou te ye nan gang nan, se sèl lanmò ki rezève pou ou. Se yon trè movèz atitid. Lè tout ti jèn konnen si yo kite gang nan, sa k rezève pou yo deyò a se sèlman lanmò, yo pap janm kite l. Donk leta li dwe gen yon kanpay de kominikasyon e sosyete an de bò pa l pou l adapte yon sistèm de kominikasyon, sa vle di atravè laprès, atravè enfliyansè, yo menm pou yo ap ensite yon seri de ti jèn kite milye gang nan. E leta li menm li dwe mete yon seri de estrikti lè ti jèn sa yo kite milye gang nan pou l akeyi yo. Donk leta sipoze bay yon vizaj ki plis imen. Vizaj leta a pa sipoze senpleman se touye, se kout zam. Jan nou di l deja, youn nan pi gwo estratèj an matyè de gè ki pase, ki se Sun Tzu, li fè w konnen sa t fè li menm li te konn ap genyen prèske tout gè li yo, se paske lè li atake yon vilaj, li kite yon ti gè kote de twa sòlda nan kan advès lan, yo ka sove. Donk, si ke ou fèmen tout sòlda yo, yo konnen se sèl lanmò ki rezève pou yo, yo p ap janm abandone. Men lefèt ke Sun Tzu konn kite yon ti gè, de twa sòlda ka sove, li kreye yon panik nan kan enmi an e li arive venk yo pi vit. Donk, Leta fòk li adopte yon atitid kote l ka sove de twa ti jèn ki vle kite milye gang nan. E atravè sosyete an yo menm, sa vle di enfliyansè, laprès, jan mwen di l deja, sipoze gen yon seri de mesaj k ap matele de tanzantan pou ti jèn sa yo ka revòlte oubyen kont chèf yo, oubyen pou yo ta kite milye sa.